Salut, salut, kòman nou ye? Kòman nou te ye ansanm avèk eksperyans avèk kawòt la? Nou te kapab manje l, menm jan avèk yon salad oubyen yon omlèt. Li te trè rich, e pa vre? Jodi a, mwen pral montre nou yon lòt vèti ki trè delisye. Ann al wè si nou konnen l. Ann gade l byen nan fòm li oubyen nan koulè l. Nou konnen kòman l rele? Pòmdetè, wi! Se pòmdetè! Li trè trè delisye. Nou kapab manje l tou kuit avèk mayonèz oubyen nou kapab fri l. Nan anpil fason ou kapab prepare l. Yon zanmi m fè sa pou mwen. Melissa se mesye pòmdetè, mwen se mesye pòmdetè. Kòman nou ye? Mwen se yon pòmdetè ki trè rich. Ann al wè. Wi mesye pòmdetè, timoun mwen yo, nou dwe konnen nan pòmdetè se yon fanmi ki trè rich. Li genyen ki trè won, li genyen ki long, li genyen ki kafe. E de pli, li genyen yon bagay ki trè enteresan nan pòmdetè a. Ti tou sa yo, se zye pòmdetè a, se nan zye pòmdetè a nou pral wè grandi kèk tij. E se sa ki pral pèmèt ke anpil lòt pòmdetè pral grandi. Ann al wè, nou pral fè yon aktivite pou nou wè kòman zye pòmdetè a grandi. Pou aktivite sa, n ap bezwen yon vè plastik oubyen yon vè pla de fason sa. N ap bezwen dlo nan toulè de. Osi, n ap bezwen kèk ti bwa. Li kapab fason sa oubyen de yon ab sèch, tou piti. An dènye pozisyon, n ap bezwen yon pòmdetè ki kapab de fason sa, trè pla. Apre sa, n ap koupe bwa an twa fason trè piti. Fason sa. Alò, nou pral bezwen pòmdetè an, n ap mete ti bwa nan mitan l, plizoumwen. De fason sa. Alò, nou pral mete pòmdetè a nan vè ki genyen dlo an. N ap kite l andedan kay nou kote ke p ap genyen anpil solèy. Deprè ke kèk semèn, li ta dwe kòmanse kèk grandi kèk tij nan kote zye l te ye a. Si nou gade, se nan tout nou wè yo grandi de fason trè piti. E aprè kèk semèn, nou pral wè kòman fèy a pral vin grandi ladan l. Sonje lòske dlo an twò vèt pou n kapab chanje l trè byen. Mwen swete nou yon bon eksperyans timoun mwen yo. Timoun, nou dwe toujou manje vèdi pou n kapab fò. Orevwa, orevwa, ke nou byen.